Mwen pa pwente di dwa kikseswa. Men fèt e sèten, m sot la a 5 è, m al fè sound check. Gregory fè sound check pou nou. Greg, ki se enjenyè Klass, li fè sound check pou tout djaz la. A 8 è, nou ranmase afè nou, n al benyen pou nou retounen. Arive sur le podium, mentnan, chantè yo pa t ko fè sound check la, yo pa t vini. Lè nou pral derape, chantè yo ap fè check mikwofòn yo. Ok brother, n ap rele Greg, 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 Greg potko vini lè sa. Greg potko rive nan ansent la. Dakò? Men kote pwoblèm mwen kòmanse. Mentnan, lè nou kòmanse jwe, nan son ke m fin fè a, m te gen monitò kick mwen, Didi te gen monitò gita li, Naken te gen monitò tout bagay, nou pa jwenn bagay sa yo. Ou ka wè gon ti reta nan kanpe, n ap tann, n ap tann, n ap tann. Bon, nou derape konsa. Nan derape a, chak moman gon bagay k ap koupe anndan djaz la. Chak moman gon bagay k ap koupe anndan djaz la. Lè nou vin antre La Familia, paske lè ap vanse sou nou, La Familia kòmanse, kick la dèyè a, non sèlman m pa gen monitò, li vin kanpe, l pa jwe ditou. Nèg ki dèyè yo k ap alimante koneksyon yo di ke se kouran otèl la ki pa bon ki fè sa fèt. Jiskaske m di yo, mwen ta swete ke lè m bay Klass jwe, pa gen pwoblèm sa pa egziste. Paske moun ki peye kòb yo, yo pa bezwen konn tout radòt sa n ap di yo la, m ta swete ke Klass byen pase. Lè m desann podyòm, m pa se jan. M te vin rive yon kote, m pa kapab. Tout konsesyon m fè pou mwen, si m ap fini fèt la, pou m retire kò mwen, m ap resevwa pwoblèm, m ap resevwa pwoblèm, m ap resevwa pwoblèm. An definitiv, m pete les plombs, ke m ekskize m, m ekskize m, men c'était plus fort que moi. Mwen pete les plombs, mwen retire kò m, mwen di avan m kite podyòm nan, mwen ta swete ke Klass pa andire menm pwoblèm avè m. Men m pa pwente di dwa qui que ce soit. Ni m pa di se Klass, ni m pa di se dis, ni m pa di se dat. Men fait est certain, je vous dis que mwen te vin fè son, e lè m vin fè son an, m monte podyòm nan, tout moun pa jwenn anyen nan sa ke yo te fè a. Menm si se yon grenn enjenyè ki te fè son an, ke l te Gregory ki te fè tou lè de son yo, sware a te pase bèl, li ta pi bèl non sèlman pou piblik la, non sèlman pou biznis lan tou. Epi nou menm, bon, se yn fanmi, se de moun ke nou leve tou piti avèk yo. Donk, ki pwoblèm ki pral genyen si Guy mande Greg jere djakout pou li, bagay yo konn fèt konsa, y ap pèmite. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Lè m di w ke n ap mwen nayif la, n ap mache avèk enjenyè nou ki pou detekte tout pwoblèm. Paske yè se lan prete n te ye, enjenyè nou an te monte al fè yon lòt bagay Boston. Sa vle di ke nayivte ke m di w ke nou nayif la, nou pran kou, n ap pare kò nou pou ke next time sa pa rive nou ankò. Men m pa panse ke bagay la t ap rive lan degre sa, paske se mizik li ye, se mizik, ann ekspoze machandiz yo, epi piblik la fè jijman l ap achte sa pou l achte a. Sa vle di ke se osi senp ke sa. Men nou pa gen pou nou pran desizyon pou nou di ke nou p ap jwe a dis, nou p ap jwe a dat. Quelle idée? Sa se pa nan, se moun ki toujou di yo p ap jwe a djakout. Djakout pa janm di l p ap jwe a moun.